Bonjour, bonsoir, sa depan de lè w ap gade videyo a. Tibèkiloz, yon maladi grav, li prevantiv e ki ka trete. Li touche plizyè milyon moun nan mond lan chak ane. Tibèkiloz se yon maladi enfektyez. Li atrapan. Li pwovoke pa bakteri Mycobacterium tuberculosis ou basiy de Koch. Li ka afekte nenpòt pati ou ògàn nan kò moun nan. Men ògàn ki pi afekte se poumon an. Tankou sèvo, kolòn vètebral, zo, ren, yo ka afekte tou. Kijan ou ka pran maladi sa a? Yon moun ki genyen tibèkiloz, li ka bay yon lòt moun ki pa malad maladi sa a. Lè li touse, ri ou estène. Li voye bakteri sa ki rele basil Koch la, ki transpòte nan lè lib, ke lòt moun ka respire yo. Kiyès moun ki ekspoze ak maladi sa? Tout moun ki gen kontak dirèk, souvan ak moun ki gen tibèkiloz ki pa nan tretman. Tout moun ka pran maladi sa, kèlkeswa laj moun nan, sèks li, ras li, kondisyon ekonomik ou relijyez moun nan. Sentom prensipal tibèkiloz se tous ak rim ki dire plis ke 2 semèn ou anviwon 15 jou. Kapab genyen prezans de san nan rim nan. Ou ka pèdi apeti, ou vin piti anpil, transpire ou swe nan nwit, ou ka fatige anpil, li kapab fè w fèb, pa gen anvi travay, etidye ni jwe. Ou ka gen doulè nan do, li ka fè w gen fyèv tou, frison, etc. Kòman nou ka evite maladi tibèkiloz la? Chèche moun ki gen sentom lan e fè dyagnostik yo bonè. Bay tretman bonè ak tout moun ki genyen l. Ti bebe yo dwe pran vaksen BCG a. Gade yon bon abitid ijyèn domestik e pèsonèl. Yon bon alimantasyon konplè e balanse. Men kèk metòd pou lè yon moun fè maladi sa. Li dwe adopte mezi ijyèn de baz yo pou evite pwopaje l ak lòt moun ki nan antouraj li. E lè l ap touse, li dwe bare bouch li ak yon sèvyèt ou yon papye ijyenik. Li enpòtan pou nou manje anpil fwi, legim kri e fre ki rich an vitamin ak minero pou kapab lite kont enfeksyon yo. Anviwon 90 pousan moun atenn tibèkiloz latant. Men li pa devlope maladi sa a, ou p ap santi okenn sentom e ou p ap ka transmèt li ak lòt moun tou. Yon moun k ap malad souvan, li ka genyen tibèkiloz aktif la. Si li vin pi grav, li ka menm rive mouri si l pa trete l. Kisa pou nou fè si yon moun gen tous ak rim pou plis ke 15 jou? Se ale nan sant de sante ki pi pre lakay ou a pou ka egzamine kisa ou genyen. Tretman ap gratis, e yon ajan de sante ap bay swen e sipèvize dirèkteman ke pasyan an pran medikaman kont tibèkiloz la. Tretman ap dire 6 a 8 mwa, e nou dwe pran medikaman an jiska lafen. Si w mal pran medikaman, w ap vin gen sa k rele tibèkiloz rezistan. Sa ap vin koz trètman an pi long epi l ap chè. Pa bliye ke medikaman yo gratis, egzamen an gratis, e yo bay tout oryantasyon w bon tretman si w al lopital. Tibèkiloz konsidere tankou priyorite sante piblik patou nan lemonn. Se tout sa yo nou te pote pou ou. Pa bliye abòne ak chanèl lan, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo.